Bebe. Cheri. Kòman ou ye? Mwen anfòm, mwen, ou menm? Anfèt, mwen anfòm. Jodi a ou bèl anpil, bebe. Merci, mon amour. Anfèt, fouti vye mwen. Se Oh, bebe. Cheri. M pa ka tann ankò non. Serye, m pa ka tann kòmsi kilè pou mwen ansanm avè w anfèt yon sèl kote pou n sispann pale nan lari. Pou mwen se t ap pi gwo jete, cheri. Serye, bagay sa domine m anpil menn. M pa konnen kòmsi kisa kòmsi m dwe fè ankò. Si se paran m kòmsi ki pou vini, anfèt, m ap pale ansanm avè yo epi yo te ka jere sa paske m bouke pale nan lari a, m bouke menn. Ebyen cheri, se yon bòn ide. Mwen menm m t ap renmen sa tou. Eseye pale avèk yo epi pou gen yon antant antre paran yo pou tout bagay va byen cheri. Yeah, m ap jere sa, men fò konnen, fò eseye pale avèk paran yo tou paske ou konnen m pa ka kòmsi vin avèk paran m brèf konsa epi san ke pa gen okenn ti pale aprè sa. Ok, m ap pale ansanm avèk yo, men ou menm tou, avan sa, fòk ou vin pale ansanm avèk yo pou avèti yo sa, epi aprè pou w kapab mennen paran w. Yeah, m ap jere sa. Ok, cheri. M panse yo pou di m kilè pou m vini, paske konnen m pa ka kòmsi parèt konsa epi brèf konsa, konnen bagay yo p ap bon. Ebyen ok, nan wikenn k ap vini, y ap disponib epi ou mèt vini. Ebyen ok, m ap jere sa. Dakò cheri. Ebyen n ap deplase. Je me sens très heureuse avec toi, mon amour. Moi aussi, bébé. Sa k pase la? Sa k pase? Poukisa tout sa? N ap konnen. Men, w ap tire m anvan? Manzè m bezwen. Pa manzè w bezwen, w ap tire m anvan? Manzè m bezwen. W ap tire m anvan, pa gen pwoblèm non. E ou menm sa m te di w? Sa w te di m? Nan konvèsasyon n, kisa m te di w? Ebyen cheri, ou pa konn sa k ap pase non. M pa t di w nèg sa ke m bezwen, m vle jere l. Ou poko konn kiyès k ap jere l. Poko konnen? Jamè. Ebyen ou gen de chwa. Sa vle di la, bebe, te gentan fè menaj deja? Swa ke mwen elimine w oubyen m elimine w. Nou tou de pèdi. Bon, pa gen pwoblèm, mwen tire m anvan. Fè sa k ap bon pou mwen. Ah wi, fè sa k ap bon pou mwen. Ebyen fè l non. Ou gen de chwa. E m pa ba w tan. M ap tann. Cheri, sa w genyen? Sa w genyen cheri? Bebe, vin ede m non, w ap fè diskisyon, ou wè mesye a tonbe ou pa di. Cheri, cheri sa w genyen? Bay Kiki. Bay Kiki. Kiki cheri, sa w genyen? Sa l gen la? Cheri. La Kiki. Oh mon Dieu! Sa k pase la? E t kwè l te la byen pwòp. Cheri. Bonswa, bonswa, sa k gen la? Bonswa. Eskize m, m pa konn sa l gen men m ka ede nou wi. Wi, m t ap rele yon doktè ki pou te vin ba nou ti swen, mwen m pa jwenn li non, ou ka ede nou? Bon, m pa mache avèk okenn aparèy la non, men m ka fè yon ti tès pou nou. Wi, ale non. Ok. Waw. Medam, sa vrèman tris. Jennonm nan fè yon maladi ki vrèman grav e ankò ki vrèman kontamine. Oh mon Dieu! E si nou arive pwoche pi pre l, nou ka arive atrape maladi sa. Kisa donk? Wi. E ankò, li pa rete plis ke inè de tan pou l viv. Oh mon Dieu! Se ti dam, doktè? Se sa. E l ap difisil pou jwenn tretman. Nou ka fè m jwenn yon ti dlo silvouplè? Al dèyè dlo a pou li. Sa w di m la? Al dèyè dlo a pou li. Mwen menm ki pral dèyè dlo pou li? Ou tande l fè yon maladi ki kontamine. Ou bezwen m atrape maladi a? Ah, e nan sante ou te bezwen, ou pa t bezwen nan maladi. Wi, m te mennen l la, se men. Bon, nan moman an se pa diskisyon pou nou fè. Se jis leve al dèyè dlo a mwen, silvouplè. E mouri l pral mouri, sa pou m fè mò a? Ebyen ok, m pral dèyè dlo a. Doktè, men dlo a wi. Ok, mèsi. Sa k pase? Sa vle di a tout ti bri sa w t ap fè a la, ou pa t janm renmen m vre, pa vre? Oh, kòman pa renmen w, cheri? Se pandan kòmsi m t ap viv ou te bezwen m, pa vre? Sa vle di a menm kouche atè a la m pa bon, fèt w ap fè yon pakèt grimas, pa vre? Fèt, M te renmen w, cheri. So, pa mwen. Vin ale. Pafwa, fò pa chache itilize yon moun ke w pa bezwen. Ok, jis sa m te ka di w, aprann fè yon chwa ke pwòp tèt ou vle. Se pa renmen m pa t renmen n, doktè. Ou pa t renmen n. Si w te renmen n, ou pa t ap fè sa ki te fèt la kounya. Men ou te di l pral mouri, doktè. Wi, mwen te di l ke l pral mouri. Men jis se te yon plan pou l te ka wè kiyès ki te renmen n tout bon vre. Sa w di m la? Wi. Bon, jis m p ap ka rete paske Se nan travay m sòti, m ap oblije ale. Orevwa, madam.